Anndan chimen jini yo kenbe chwal mani. Apwè sa, m ap di w jodi a se lendi 8 me 2023, se bilten an ki antre lakay w. Nan mikwo a, se zanmi w an Gaël Emmanuel. Peyi Dayiti toujou anba gwo blakawout nan tout kwen. Gouvènman defakto a pa fè anyen pou rezoud sa. Yon sitiyasyon ki mete pèp la nan gwo difikilte pou yo viv, kote menm glason se nan gwo goumen pou yon moun nan rive achte li. Si w pa gen pou piti 150 goud, ou pa t fè rezèvasyon dlo cho w ap bwè. Pandan chalè a menm mete pye li atè serye. Plizyè elèv lise nan komin Miragwàn nan pran lari byen bonè maten lendi 8 me 2023 a pou mande pwofesè. Selon sa elèv yo fè konnen, egzamen ofisyèl yo prèske rive. Yo pa janm jwenn nan moun travay ak yo. Elèv yo menase fèmen pòt tout lekòl nan vil la si gouvènman defakto a pa pran revandikasyon yo an chaj. Plizyè dizèn ouvriye nan Sonapi pran lari nan Pòtoprens pou mande 2500 goud kòm salè minimòm ak meyè kondisyon pou yo travay. Yon manifestasyon lapolis pa t pran tan pou kraze ak gaz lakrimojèn sou Dèlma a, malgre moun yo pa t ap fè dezòd. Peyi Kanada bay peyi Dayiti jounen lendi 8 me 2023 a, 4 nan cha ke gouvènman an te kòmande pou lapolis la. Sa ki bay yon total la 12 cha Ayiti resevwa nan 18 an li te kòmande, selon enfo nou rive jwenn. Lapolis nan vil Ench mete men nan pat kasav 4 jenn gason nan yon bis ki ta pral Okap. Lapolis te jwenn nan men yo zam. Nan moman yo te nan komisarya a, pèp la te debake pou te vin ba yo bwa kale. Lapolis te oblije bay gaz pou pèp la pat pran yo. Komisè gouvènman Gonayiv la, Mèt Gazzy Céant libere Williams Raymond ki anpil moun idantifye kòm chèf gang baz Kokorat 100 Ras. Peyi Etazini kanpe dan pou 41 diplomat ayisyen yo rantre lakay yo. Diplomat sa yo, selon yon ankèt ki fè konnen yo se move zafè. Se la mwen mete yon bout nan bilten an pou jounen an. Pa bliye al abòne ak nou sou Facebook, Twitter, YouTube. Si w ta vle antre an kontak ak nou, tape 36 23 44 04 40 90 57 87. Nou se Echo Jounal.